Bonsoir tout le monde. Jodi a, mwen ap fè videyo sa avèk yon tristès enòm. Paske mwen se pur haïtienne, manman papa ayisyen, m fèt lopital jeneral, sa vle di se yon bon kreyòl ke m ye. E gon bagay ke m konstate pandan ke m ap viv Sendomeng nan la, ki vrèman dur e fò m pale l. M ap pale l paske deja lè m poste yon videyo 20 a 25 mil moun gade l. E m ap mande moun k ap gade l yo tou pou nou ede m pataje l. E pou m kòmanse dwat o bi, paske m pa vle fè videyo a twò long, m ap tou di sa m pral di la byen klè pou moun konprann nan bon kreyòl. M pa vin fè videyo sa pou m denigre jèn fanm ayisyèn k ap viv Sendomeng. M pa vin fè l paske m pi bon. Erezman, m te gentan gen kèk bagay ke m ka vann pou m vini, pou m kenbe pou yon nonb de tan. Oubyen m gon moun k ap ede m ki fè m vin Sendomeng. Mwen vin Sendomeng se paske Ayiti yon jan twò danjre, gen bagay ke m manke viv, ke m pa swete viv. M fè yon chwa pou sekirite pa m, paske vyole w, pran w kidnape yo vyole w la, li se yon move, move eksperyans, m pa bezwen gentan viv li, m gentan lage cha, nan bon kreyòl. Men m ap tou di nou sa, mesye k ap fè politik yo, ke se swa nèg opozisyon oubyen moun pouvwa an plas, nou se yon pakèt chyen mesye, nou p ap fè peyi. Dayè, Dominiken pa renmen Ayisyen. Dominiken renmen aparans. Yon Ayisyen ou byen kanpe, ou bèl fanm, ou bèl gason, ou gon jan w kanpe, w ap viv nan bèl kay, y ap renmen w, y ap zanmi w. Men Dominiken pa renmen Ayisyen. Se premye bagay ke m vle nou konnen. Se sa k fè m toujou fyè pou m di ke yo sí soy haitiana. Menm lè w te wè po m pi lanvè ke sa, m te pale panyòl prèske menm jan avè w, m toujou di yo sa, m pa panyòl. Pa pran m pou panyòl, pa rele m panyòl. E sa m pral di an, anpil moun pase sou li, yo fè l sèvi jouman, yo fè l sèvi kritik, olye pou yo ta ede yon solisyon pote avèk bagay sa. Mwen menm m ap di l, medam mwen mande nou anpil ekskiz, m konnen se pa tout, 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 men mwen menm m ap pran angajman avèk bouch mwen, antanke yon jèn fi k ap viv Sendomeng pou m di l, e m pral di l, m ap di l avèk yon kè brize, paske c'est une honte, paske mwen menm tou se la ke m ap viv. Mwen menm rèv pa m se petèt se pa sa, mwen menm m gon nivo ke m ka kenbe soufrans e m son moun ki super chanceuse, je dois le dire aussi, tout moun pa gen menm chans, m konprann sa. Mwen menm m ka aksepte manje diri blan a ze pou yon bon bout tan ki pap deranje m, mwen menm depi pitit mwen pa malad m santi m konfòtab paske se tip moun sa ke mwen ye. Men pa tout moun ki kapab fè l. Gen moun ki vin sot Ayiti, yo vini pou lavi miyò e paran yo ap tann nan men yo. Ki pa gen de opsyon. Sa a tou m padone l. Men mesye, nou anraje, nou mechan. Ki fè m plis pale sou sa, se paske m te kwaze yon jèn fi ki kwaze Valeria but pandan sèn. Li kwaze Valeria, li di, oh Valeria, jan m renmen w sesi, sela, selòt. Bon, nou vin ap pale, li vin ap di m ki kondisyon bagay yo ye pou li, kòman sitiyasyon yo ye. E gen bagay ke m ap gade, m swiv byen anvan m fè videyo sa. M ap pran angajman, m ap di grenn fraz sa m pral di la. Li fè m mal, men m ap di l kanmenm. Èske nou te konnen ke 99 pousan jèn fi k ap viv nan Sendomeng se bouzen ke yo ye? Jèn fanm dorijin ayisyèn parèy mwen yo? Nou pa pral di m konsa ke se yo k lage kò yo nan bouzen. N ap dakò peyi a pa bon. E se pa fasil pou yon fanm jwenn yon bon nèg. E moun nan depi nan paran l, gentan pa t gen okenn preparasyon ki fèt. E si moun nan pa gen moral li wo, li p ap gen lòt opsyon lè l vin Sendomeng. Paske lè w vin Sendomeng, ou gen 2 opsyon. Se swa al travay nan chinwa, si w gen chans jwenn li pou 8000 peso le mwa, ou di mwens w al travay nan plaj, ou tou fè bouzen, oubyen ou gen paran ou vin etidye. Se 3 bagay sa yo. Mwen menm, m jwenn yon travay nan plaj, tout moun ki konnen m, moun ki konnen m sou rezo sosyo antanke Valeria, yo di m Valeria pa met pye w la, paske otomatikman ke yo wè w, yo pral vin pwopoze w lajan, yo pral vin derespekte w, y ap panse se nan bouzen w vini. Sa fè mal, se grav. Pou nou redwi yon jenès nan sa, e pandan 2 dènye ane ki sot pase yo la, anpil jèn fi travèse vin Sendomeng. Anpil jèn kite peyi a, yo vin abite isit Sendomeng. Kisa n panse yo vin fè? Mesye, nou betize anpil, nou gaspiye anpil jèn. Dayè, depi nan paran w, depi pa t gen yon baz, fòk ou gen anpil moral, fòk ou gen anpil grenn nan bouda, anpil chans pou w pase. Paske yo p ap ba w pase. Peyi a, se yon peyi ki pa ba w pase, ki pa ba w chans pase ditou. Men mesye, nou ensanse. Nou pa sipoze wè tèt nou sèlman avèk pitit nou, madanm nou. Fò n sipòte yon pèp. Si nou di ke n ap goumen pou pèp, nou pa ta sipoze gen tout jèn fanm sa yo k ap fè bouzen nan Sendomeng. Mwen menm gon kote k rele Batey nan Sendomeng. Ke w se panyòl, ke w se ou se yon ayisyèn, ou gon jan w dwe abiye, paske depi yo wè w yo konnen bouzen w ye. E lè m ap gade, gen omwen 40 pousan ayisyèn nan Batey nan bouzen. Yo konn ap rele m wi, pa di ti dam sa ki te jwe afè avèk Strong a Fedna a, se sa yo konn ap di wi. Mwen santi mwen wont, mwen santi m jennen, m ap mande nou pou n panse pou jèn fi, jèn gason yo k ap fè masisi nan Sendomeng nan, pou n panse pou yo, paske m konnen se chak koukouy klere pou je nou. Se konsa ke nou fonksyone, se konsa nou fè l nou menm politisyen ayisyen yo. Men se yon pakèt chen nou ye mesye, nou mechan. Nou mechan anpil. Paske konn sa k pi fè m mal la, gon demwa, m gen 2 demwazèl ki di konsa, mwen menm, se pa poutèt ensekirite Ayiti, menm lè e komès nan pral chita lakay mwen, se pè m pè mwen menm pou yo pa tire m. Sa vle di moun nan pa la volontèman. Se yon fòk li la. E nou tèlman move moun de tout sans, tout jan yo vire nou, nou move moun, nou gen pitit a jèn fi an, nou vire bounda nou, nou kite l, e manman ki gen pitit nou fè konprann, pou l al brase pou l bay timoun nan manje. Nou pa sipòte. Ou ka pa gen gwo, men sa w genyen an bay li. E fòk nou dakò Ayiti pa bon, pa gen sekirite, moun nan gen dwa pou l fè yon chwa leve kite l. M konn ap tande Dominiken k ap pale, yo pa konn si se Ayisyèn mwen ye. Yo di konsa, y ap ri medam yo k ap pase. Y ap di konsa, e nan bouzen yo prale yo, gade yo, gade yo, gade yo. Yow! Politisyen m yo, nou vrèman chyen. Antouka, mezanmi, panse pou sa. Fon fondasyon, fon bagay pou jèn ki an Repiblik Dominikèn yo, paske yo bezwen sa. Anpil moun pa vle pale de sa, mwen menm mwen pran angajman pou m pale, paske sa m ap viv la nan Sendomeng nan la, jèn fanm ayisyèn yo ap regle a, li dur, li vrèman super dur. Merci.